M ap tann li vin la. Gade m bliye. Pou m di li bon konsa. Yèt, mesye. A. Lè l vini, m ap di li, papa. Lè m vini, m ap di l tout bagay. E tout sa m ap di l yo, m ap di l an fransè. Si m ap di l, e. Ok, lè l vini, m a pale pito. Oh, fout non, hein. Oh, ou pa konn met ou an dansan? Mezanmi! Sa ki la vre? Sa ki la? On ti spò m sot fè la, wi. On ti spò. Se makagonè, frè m. Ou pa glann nan? Mwen, m gen pral menm kote avè w, wi. Pa okipe w. Ann, ann, ann pale, ann pale. Ou poko di m anyen non, frè m. Mwen, m kòmanse dekouraje sou sa m ap fè a. M poko jwenn moun ki abòde m. Abòde m. Sou YouTube, WhatsApp, sou Facebook, sou Messenger. Kòm m poko jwenn sa yo, kòm ban m ba w l an fransè pou wè. Je n'ai YouTube. Tu n'as mangé de Facebook. Pourquoi tu as un Messenger? Tout sa yo, m ap di w. Sa di. Ou gen rezon, ou gen rezon. Ou poko konn pale. Si w te konn pale, moun yo te ka eseye konprann ou. Si m te konn pale kisa? Fransè. Fransè. Kon sa m di w? Lè w ap di anglè. Lè w ap di anglè melanje ak fransè. Lè w ap di YouTube. You got me. You got me YouTube. You got me YouTube? Yeah. Epi tou ou pèdi. Everybody can YouTube. E mo a m bliye. Anben patnè m, kòm nou sa, e lasosyete k ap gade m, si nou wè nou pale sou YouTube, sou Facebook, pou tout sa yo frè m, pou n al abòne m, non pa m nan e fout nan ren. Men, nimewo telefòn mwen m p ap ba ou l kounya. M ap ba ou l yon lòt lè, epi lè nou bezwen m nan, n a vin. Patnè m, e ti SMS sa m t ap ba yo, malè, malè. Ou gen rezon. Ki wout m fè la? Wout sa oubyen wout sa? Men kot kay ou ye? Li pa konnen vini. N ap fè, n ap fè, sa pi gwo ke 18 dat. M ap ba w tout patnè m, ale frè m. Ebyen. N ap pale. M ap tou swiv ou, m ap tou swiv ou. Ou konnen nan swa, m pral byen kounya. Ti na swiv.